Sa poko janm rive w ou poze tèt ou kesyon sa, aprè 20, 30 an ou fè w ap viv aletranje, epi ou tounen nan peyi w, ki kote ou pral dòmi? Sa t ap lèd anpil wi, pou ke w tounen nan peyi w aprè tout ane sa yo, pou se yon moun ou pral mande ti moso ladòmi. E kwè m si w vle, ou wè gon tan k ap rive, si w pa pran byen, ou ka sezi wè ou se lokatè nan pwòp peyi w. Jodi a, sitiyasyon imigran ayisyen ap viv aletranje ta dwe pouse yo a reflechi 10 000 fwa. Pou ede w a konprann aprè 20, 30 an, si w retounen nan peyi w, ki kote ou pral pase vye jou w? Èske si w tounen, se lakay moun ou pral dòmi jan m sot di a, oubyen èske si w tounen, ou pral senpleman on lokatè nan pwòp peyi w? Remake byen, aletranje jounen jodi a, pa gen pèsòn ki ap viv dans la certitude au niveau de statut. Kèlkeswa stati ke w te kapab posede nan peyi etranje, ou rann ou kont ke personne n'est à l'abri. Donk poze tèt ou kesyon, si w retounen ann Ayiti jounen jodi a, kisa w pral fè? Kote w pral viv? Donk ansanm de kesyon sa yo, yo ta sipoze ede w a repozisyone w e readapte estrateji batay ou pou konnen kòman ou pral oryante avni w. Jodi a, ann onèt, gen anpil imigran ayisyen k ap viv aletranje, yo travay trè di, yo leve pitit yo dan dè kondisyon, ann di, onorab, paske yo fè anpil efò pou sa. Men, konsta ki fèt, se ke y ap viv nan enstabilite ki pèmanant. E vin jwenn jounen jodi a, kou lavi a li ekstrèmeman elve. Men, remak la, se ke tout sa ke yo te rekòlte an tèm ekonomik, yo envesti tout aletranje. Men poze tèt ou kesyon, èske jan mond la ap vire jounen jodi a, ou ka kontinye ap reflechi konsa? Mwen menm, mwen ta egzòte w pou ke ou bay vi w yon nouvèl direksyon. Paske si petèt oparavan ou te konn reflechi pou di, bon, sèl kote ki enterese m se kote m ap viv la, mwen panse ke diskou sa l pa valab. Li pa valab dans la mesure où ou pa konnen jounen jodi a depi w soti nan lari a, èske w ap antre? Èske yo p ap tou depòte w? Donk sa ede w a konprann ke si jounen jodi a yon bagay konsa ta rive w, ki kote w kapab pran refij? Meyè refij la se nan peyi w. Paske jan m toujou renmen di l la, sèl kote k p ap trayi w li rele peyi w. E Ayiti se sèl kote w genyen ki rele w pa w. Apre sa, tout lòt kote w ap viv, ebyen, se kou prete ke l ye. Peyi moun pa peyi w. Le pli souvan, mwen menm avè w kòm dyaspora, nou toujou gen yon mantalite de konsomatè, pa de batisè. Sa vle di, nou plis voye lajan nan peyi nou, swa pou moun nan manje, etsetera. Mwen kwè ke fò n chanje mantalite sa. Jodi a, li enpòtan pou ke ou kapab envesti nan sa ki dirab. Li enpòtan pou gen yon ti tè nan peyi w. Li enpòtan pou gen omwens yon chanm kay. Si petèt yo kouri dèyè w, ou kapab ale nan peyi w pou pran refij. Sa t ap lèd anpil pou gade pou wè jounen jodi a, ebyen, ou kite aletranje, se lakay moun ou pral dòmi. Donk, antre nan dinamik pou kapab omwens konstwi, te mèt yon de chanm kay, yon ti salon, epi yon chanm kote pou kouche, l ap fè tout ladiferans. Pa di ke si m pa konstwi Pòtoprens, m pa byen konstwi. Gen anpil zòn de pwovens nou kapab al respire è fre. E jan bagay yo ap dewoule nan men nou la jounen jodi a, mwen panse ke dinamik sa fò n antre ladan li. Antre nan yon dinamik pou ke nou kapab omwens gen yon kote ann Ayiti ki kapab sèvi nou kòm on refij, kòm on lye de konsolasyon, pou pèmèt ke lè w pran presyon mond sa a, ou kapab ale yon lòt kote, al respire. Remake byen jounen jodi a, y ap konstitye sa n rele des pôles de développement en Haïti. Le Grand Sud, le Grand Nord, moun yo, y al envesti un peu partout. Donk, ou menm ki ap viv aletranje depi 20, 30, 40 an, ki pa janm panse a peyi w, li lè li tan pou antre nan yon dinamik parèy. E m ba w garanti w p ap regrèt, paske m ap repete l ankò, peyi moun pa peyi w. Men 4 pwopozisyon konkrèt m ap fè w. pou w kapab prepare tranzisyon sa. Premye sa m ap di w, se ke omwens fè an sòt ou kapab al envesti petèt nan yon vil de pwovens. Antre an kontak avèk de moun ou konnen ki diy de konfyans, ki plizoumwen diy de konfyans, pou ke ti tèren sa ke ou pral fè akizisyon an, li kapab yon tèren ki legal, ke ou pa pral nan pwoblèm. Gen moun serye toujou nan peyi a. Ou mèt kwè m, se pa tout moun ki pa bon. Dezyèm bagay la, konnen ke mwen pa pral mande w pou w pral pran yon desizyon sou kou de panik, men fè yon tranzisyon an dousè. Sa vle di kisa? Sa vle di prepare retou w pwogresivman. Ou konprann li kòmanse pa yon konstriksyon, paske konstriksyon an l ap pèmèt ke omwens ou gen yon pye atè. Epi lòt bagay la, se envesti osi nan kominote kote w soti a. Paske ou pa ka vini yon sèl kou yon bon maten lè yo gade w fè kay ou etsetera. Men omwens pote kontribisyon w nan kominote a pou pèmèt ke deja ou kòmanse fè pye atè la, ou kòmanse fè baz la. Paske ankraj la fòk ou chèche l. Sa li ekstrèmeman enpòtan. Epi lòt bagay la, fòk yon ti kont bankè lòt bò a pou pèmèt ke omwens menm online de tanzantan, ou kapab gen yon ti fon ke ou enjekte pou pèmèt ke lè w ap gen pou deplase oubyen pou ale fè antre sòti sa yo, ebyen ou gen de fon sou plas ki kapab debloke w. Paske jan m toujou renmen di a, lavi p ap di w. Fòk ou toujou fè an sòt pou prepare demen w. Paske lè w se imigran, se pa jou dòmi nan je, se pa moman dòmi nan je w la pou tann kabann ou, men deja fòk ou prepare w. Donk, a ou menm ki se dyaspora, m ap envite w nan moman sa, pou w kapab kòmanse panse a peyi w, panse a demen w, panse a gen pye atè sa. Paske si ou pa prepare w jodi a, ou va kriye demen. E jan m toujou renmen di a, ou wè bonè w, li pa depann de pèsonn, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. À la prochaine.